m konnen m t ap fè, m konnen m te fin rive. Men se lè m vin rankontre ak Jezi, m wè se la ki gen mirak. Se poud m te konn bay. Men depi m jwenn a Jezi, lavi m chanje, m pa bay poud ankò. Wè w t ap pale avèk yon moun la, se yon moun mwen rekonèt. Ou ka di m ki kote l fè silvouplè? Se sa, li soti pou l manje m la. Se yon moun ki te bezwen pou m te fè mal pou li, pou moun legliz li a. Men l avè m la, l ap pale avè m, se devore soti pou l devore m. M pa wè kote l fè. Ya! Ebyen ok, ban m al pake, m ap vini. Ok ma sè. E ou menm vòlè, ou kenbe yon bib nan men w kounye a pou al twonpe legliz? Ou menm, tann dat w ap twonpe legliz. Jezi, se legliz ki espwa nou wi. Si jodi a la nou pa ka antann nou anndan legliz. Lè sa a, tout moun pral pase nan jijman l lan. Men, gen yon gwoup moun ki p ap pase nan jijman an. Men sa m renmen an. Et ne vient point en jugement, mais il est passé de la mort à la vie. Sa vle di, pitit pa l yo, pa gen jijman pou yo. Depi ke ou asepte l la, pa gen jijman pou yo. Men kèlkeswa lòt moun, kèlkeswa lòt moun ki pa asepte l, lè jou a rive, kèlkeswa ou potko mouri, ou te vivan, w ap pase pa lamò kanmenm, ou vin pase nan jijman. N ap priye, n ap priye, n ap priye, n ap priye. Misye nan mitan vak. Gad byen. Mesye, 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 kès ki 14 nan pami nou la? Bon m di nou bagay mesye. Men, nou konnen misye pa serye. Misye parèt sou moun la, li pa menm salye moun la pou l mande kiyès ki 14. Men misye mwen l te renmen wi. Se fanm m te gen pou m marye avèk li wi. Ou pran l ou vòlè l nan men m lan. Alelouya, alelou alou alelouya, alelouya, alelou alelou alelouya. O, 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 o! Dezolasyon tonbe nan kominote ayisyèn nan apre yo fin tande disparisyon frè 14, apre tout rechèch lapolis fè, yo soti yon ripòt ki di frè 14 kite sa. Èske ripòt syèl la soti deja? Humm, nou pa konnen. Nou pral wè sa nan Fo Pwofèt nimewo 2. Tout Ayisyen ki an Ayiti e aletranje, rele pou vin pase sinema sa a nan zòn kote w ye a. Fo Pwofèt 2 disponib. Un film de Audin Bazelais. Lèzòm mèt fache, lèzòm mèt move.